w pran gòl a men, lè w pa veye nenpòt moun ki vin devan w, ou gentan lage kò w, ou twò fasil, ou twò fasil. Sa vle di ou pa t gon vizyon, ou pa t panse sa. Sa l ye w pa t panse a? Ou pa kwè nan tèt ou, sa l ye ou pa t panse a? O, anvan yon moun vin kote w, ou gentan ba moun nan tit, moun nan pa menm konn moun nan non. Ou te konn kiyès li ye? Ou gentan bay moun nan tit san ke w pa menm konnen kiyès moun nan ye. Se pou w veye. Lè w pale de veye, veye a ka swiv ou. Si w veye, ou ka rive o pò dezire. Men depi w pa veye, se kriye w gen pou kriye. Ou gen pou w tèlman kriye, w ap mande lapriyè. Ou gen pou w tèlman kriye, ou pa konn sa pou w fè. Jwèt la rele se veye pou veye. Nan 2021 an, twòp fanm kriye, twòp gason kriye. Fò w veye tout sa k ap vin sou wout ou. Jezi te bese atè a l ap ekri. E Jezi te ekri, l te di, moun ki konnen ki san peche a, voye premye kout wòch la. Konsyans yo tout te repwoche yo. Yo te ale kite fanm nan. E Jezi te di, mwen menm nonpli, m p ap kondane w. Ale, men pa peche ankò. Konbyen fwa ou menm ou kondane yon frè w? Konbyen fwa ou menm ou kondane yon sè w? Malgre l mande w padon, malgre l mande w eskiz, ou toujou kenbe l nan kè toujou. Alò, se ou menm ki pi bon? Ou pa koupab ditou. Ou pa janm fè anyen k pa bon devan je Bondye. Ou dwat, tout sa w fè dwat. Tout sa w fè, tout moun dakò. E pa vre? Men sonje, ou menm, ou konn tonbe tou. Pafwa w tonbe, ou pa kite moun konnen lè w tonbe a. Se pa vre? W ap kloure entèl wi, tandiske. Jèn fi, jèn gason, nan lavi a fò w gon rèv, fò w gon vizyon, fò w konn kote w vle rive, fò w konn ki chemen w ap pran. Imajine w al lekòl, ou nan lekòl la ou dekouraje. Sa vle di lè w dekouraje, sa vle di ou pa gon vizyon, ou pa vle rive pi lwen. Sa vle di nenpòt sa k vin devan w lan w ap ranmase l, w ap pran l, paske w p ap gen vizyon, ou pa gon gran rèv, ou pa gon gwo rèv devan w. Ou wè lè w gon rèv, lè w gon vizyon devan w, lavi w pa ka pase konsa. Paske w gon chemen w trase, w ap rive kote w vle rive a. Yes, se sa! Paske fò gon rèv. Ou pa ka gon rèv pou leve konsa, pou rete konsa. Rèv manman pa rèv pa w. Rèv papa pa rèv pa w. Rèv kouzin ou pa rèv pa w. Men se rèv ki rèv pa w. Rèv pa w se pou leve. Yon ti konsèy, sa p ap deranje. Sispann fè moun konn feblès ou tande. A chak fwa w fè moun konn feblès ou, li itilize feblès la pou l kapab fè w soufri. Ou rele moun nan telefòn twòp. Sitou lè w renmen avèk yon moun tout jounen, ou enpoze l viv. Chak segonn ou rele l nan telefòn pou konn sa l ap regle, pou konn biznis li. Pafwa ba moun nan yon ti tan, ba moun nan dezèdtan, ba moun nan twazèdtan, ba moun nan katrèdtan, ba moun nan senkèdtan lè l pa tande w. Lè kounye a li vin pa tande w pou l ap repwoche w dèske l pa tande w, pou ou menm pou di cheri, mwen konnen w te okipe, mwen konnen ou gen travay w ap fè. Pou w santi ke si moun nan, li menm, apèl ou konn abitye ba li a, èske l gen enpòtans nan lavi l? Pafwa ou tèlman anmègde moun, ou tèlman rele l, lè l vin wè w rele l nan telefòn, li santi pafwa telefòn nan ap sonnen, se tchipe l tchipe l paske w anmègde. Jèn fi, jèn gason, jwèt la make 100, madan marye yo, jwèt la make 100. Nan 2021 an, twòp moun kriye nan fwaye. Twòp moun kriye nan fwaye. E jodi a m ap mande pou tout jèn fi yo kanpe pou yo sispann kriye nan fwaye. Ou kriye twòp, jèn gason ou kriye twòp nan fwaye. E m ap di nou sa ankò, se pa yon pwoblèm si bagay la te gentan antre lakay ou, ou pa t veye. Men yon sèl bagay koup k ap vini yo, avan w di I do veye. Avan w di wi, je le veux, veye. Avan w antre w al renmen avèk yon fi, veye. Avan w antre w al renmen ak yon gason, veye. Paske jwèt la make 100. Ou pa konn kiyès k ap vin devan w. Ou pa konn kiyès pafwa moun nan mete l tankou mouton. Moun nan fè l dou. Li fè l dou, li pa ka kraze yon ze. Men se kou marye avè l, li fè zepon. Jwèt la ma. Zanmi m, gen yon grenn ki bon anpil. Grenn sa, li fè w pa gen dòmi nan zye. Grenn sa, li fè ou pa tonbe nan zen. Grenn sa, Li fè moun pa pale de ou menm paske w ap konpòte w byen. Grenn sa rele veye. Ou wè lè w bwè grenn sa, ou pa pale nan afè moun. Lè w bwè grenn sa, ou pa pale nenpòt ki jan. Lè w bwè grenn sa, e pa nenpòt moun ki vin sou wout ou pou gentan di l wi, I do. Lè w bwè grenn sa, w ap mache de viktwa an viktwa. Lè w bwè grenn sa, moun pa konnen sa w ap regle. Lè w bwè grenn sa, ou vin ap viv yon vi pèsonèl. Lè w bwè grenn sa ki rele veye a, sa vle di moun pa ka ba w gò lamen. Grenn nan rele veye. Sa vle di w ap gen yon grenn chak jou. W ap veye chak jou. Je w ap ret kale chak jou. Moun pa.